Kèt mesye, depi maten m leve m pa gon goud nan men m menm. E m grangou menm. M konn sa m pral fè. Gen de nèg nan katye a, yo toujou renmen sou. Lè yo sou, yo renmen pran taksi. Menm si m konnen vye machin sa pa bon, m ap fout bare kawoutchou a pou nèg pa di m m ap fè kòb la nèg yo. M ap kanpe tann yo la. La m ap kanpe tann yo la. Yo jodi a la m pa sou bwè non menn. Yo, m pa sou bwè tou men sa w konnen gon bòdè fòkè toujou ap fè kòze ak kite. Nou pral mete nou sou epi nou pral pale men misye anndan vye bout machin, li ka pral pran pòz kòmsi li pral fè kòb avè m epi n ap rantre nan bout machin epi fè kaka anba kout bouton. Misye pa, misye konn pran pòz m ap fè l vre, men pa yon chalè nan. Misye pran pòz misye. E, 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 sa n gen la, sa n gen la, sa n gen la? Sou n sou la. Jèn gason nou ye mesye, nou bwè kleren twòp mesye. Yo, Lakay mwen se o syèl la li. Ah, bon, bon taksi m ye mesye, travay m ap travay wi. Taksi ye? Travay m ap travay, bon m pa gen kòb. Alo, kot kawoutchou machin nan? Ah mesye, a ki la? Moutre m kawoutchou machin nan, m ap fè w konnen. Talè, kot kawoutchou machin nan? Mwen kote, oh. Mesye talè mesye. Kot kawoutchou machin nan? Mesye, mesye talè mesye. Moutre m kawoutchou machin nan. Talè, talè. Moutre mwen baz. Mesye talè. Moutre mwen baz. Yo, kot kawoutchou machin nan? Oh, no, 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 no.